Nan lòt nouvèl, Ameriken dorijin ayisyèn yo ki sot patisipe nan eleksyon primè nan eta Massachusetts pa fè bèl figi nan eleksyon sa a. Si n konprann byen, jounalis Eric Dorelas depi vil Boston. Reyaksyon pa t pran tan pou tonbe aprè rezilta eleksyon primè ki te fèt nan eta Massachusetts la, jou madi 6 septanm 2022 a. Plizyè pèsonalite nan kominote ayisyèn nan nan Massachusetts te reyaji nan mikwo VOA Kreyòl. Pierre Zizi, jounalis Radyo Tele Boston, Ketou ki se pwopriyetè Ketou Boutik, ak Serge Claude Valmé, animatè radyo, te pale konsa nan mikwo Lavwadlamerik. Tout tan nou toujou ap di sa nan Radyo Tele Boston, nan tout kote n ap fè emisyon, nou toujou men chou ke nou di sa. Se pa pandan w pral kandida, epi se lè sa a nou vin konnen w. Kominote a li menm li bezwen relasyon. Gon baz ou sipoze genyen pou prepare. Ou pa ka annik parèt tou cho tou bouke, yo pa menm konnen w, oubyen w te la deja, ou pa t janm te konn pale kreyòl, pa t janm gen moun ki te konnen w te ayisyen paske ou di w pa ayisyen, epi kou w pral kandida lè sa w te gentan ayisyen. Gade pou wè nan kominote Spanish la, alòs kominote amerikèn e afrikèn nan, nou wè gen anpil moun. Nou ta swete ke pou gen inyon, plis inite nan Ayisyen yo, pou nou wè ke si nou ka jwenn de reprezantatif, de reprezantan tou pou kominote ayisyèn nan. Nèg yo pa fè yon bon travay. Se vre, ou kapab gen dezi pou reprezante kominote ayisyèn nan ofisyèlman, men ki travay ou fè nan kominote a menm? Èske moun yo konnen ou? Èske ou antre anndan kominote an pou fè kanpay pou kominote a konnen ou? M pa panse gen yon travay ki fèt an pwofondè. Se sa ki eksplike defèt kandida ayisyen yo. Malgre kominote ayisyèn nan pa fè bòn figi nan eleksyon primè yo, pou anpil obsèvatè k ap swiv politik lokal la nan eta Massachusetts, kandida ameriken dorijin ayisyèn yo te repanse estrateji de kanpay yo. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. Sa pa gen lontan, kominote ayisyèn nan nan Miami selebre Notre-Dame des Sept Douleurs. Sou plas, jounalis Jude Deronceray